Yo, m plis kwè lè m ap ekri, paske lè m ap ekri pi byen dekri. Wi. Yo, Adan. Zanmi m! Yo, sa w te di m pa t ka fè a, m fè l tande. Sa l ye? Ah, bon m di w fè l. Sa l ye? Ti dam nan. Ti dam ou menm. Bon m di w monchè, mwen konnen m pa jwe avè w. M pa bay manti. Bay manti. Kounya la ou menm pral bay manti, sa m pral di? An pasan, sa byen pase la frè. Bay manti anpil wi menn. Bay manti frè m. Bon m di w bay manti monchè. M poko gen 15 minit depi m sot fè sa la menm. E m nèk ki pran kanpe la bagay, epi moman m la. M ap detann mwen la ou vin bay mwen. Pull up. Yo. Yo! I will. Yeah. Oh, kòman w reponn mwen konsa? M ka poze yon kesyon? Nan ki relasyon w ye avèk ti patnè sa m wè w rete sou li konsa? E kouzen m wi cheri. Kouzen w? Epi w alèz avè l konsa? Oh, poukisa w di sa cheri? Ebyen w pa fè m konfyans? Eliti. Kisa? Pa ban m 2 minit silvouplè. Poukisa? Cheri, si m rele w, si m pa gen pou m ba w, m gen pou m di w. M ap tann ou. E pou kòmanse, non m se Adan. E m toujou ap pase nan zòn nan. E m toujou, chak fwa m ap pase, dèfwa, m anvi kanpe w, men malerezman, m toujou pè karaktè w. Men jodi a se yon gran jou pou m ta fè ti pale sa ansanm. Wi, m ap tande w. E bon, m vle al dirèk, m pa vle ale pran twòp tan, paske dèfwa ou di sa k sou kè w la, ou oblije ba li jan l ye a. E ou konnen m renmen w anpil. Mwen t son lòt bagay ou t ap di m wi. Sa pou m fè w? Kote m pral avè w? Kounya m ta bezwen w e ou menm m ta al ranmase? Men cheri, m pa, si m al kanpe. Ebyen, si w pa vle pran m, m ap pran w. Oh. Ebyen, Bondye fè Izo e tonton m. Oh, an Izo e tonton m? Ebyen cheri, nou deja renmen? Viens dans mes bras. Yo, an pasan menn, de ki Izo t ap pale? Sa m konnen frè m? Petèt Izolan. M konn youn nan zo yo. Ou nan ou ye, ou ye kounya papa? Ebyen, n ap swiv.